Bonjou, bonjou tout mes loves, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke tout bagay ap ale trè byen pou nou. Byenveni, byenveni avèk tout nouvo subscriber m yo, byenveni, byenveni. E ou menm ki te la deja, ou konnen isi an se lakay ou, chita pran ti chèz ou, pataje, like, subscribe, kite yon ti kòmantè, fè tout ti zanmi w konnen abòne ak chanèl la, epi pou nou kapab kontinye grandi. Jodi a mwen pral montre nou kòman m fè yon gato avèk turmeric. Turmeric se yon bagay ki rele safran, li jòn konsa. Let's see if you see it. You see that yellow powder? Wè poud jòn sa, sa se turmeric. Se avè l m pral fè gato an. So nan bòl mwen la, mwen deja gen yon ti kiyè kanèl, yon ti kiyè miskad, yon ti kiyè anitwale, yon ti kiyè kadamèm, epi mwen pral ajoute yon kiyè sik. Sa ou te ka di 2 grand kiyè sik. Si w pa gen yon mezi konsa, ou kapab use yon kiyè konsa pou mete 2 kiyè sik, paske se pa yon gato ki ap twò dous. Oubyen konsa tou, si w vle l vrèman dous, ajoute yon tas sik. Paske tout moun pa pran sik yo menm jan, so gen moun ki pran l a volonte, gen moun ki pran l yon ti kras. So se konsa m ap kòmanse gato a. Epi nan sik mwen la, mwen pral ajoute 3 ka tas de farin. 3 ka tas de farin nan, gon lòt farin ki te rekòmande, m pa genyen l. So m mete yon premye 3 ka tas de farin, yon dezyèm 3 ka tas de farin. Epi ladan l, mwen pral ajoute yon ti kiyè poud de levasyon. Men ti kiyè m la, m pral ajoute yon ti kiyè poud de levasyon nan farin nan. Epi, m ap tamize yo ansanm konsa. Lè sa, gato ap parèt trè leje. Epi san m pa fini, m ap ajoute yon ti kiyè poud turmeric la. La, you see? Yon ti kiyè poud turmeric lan, m ap ajoute l nan farin nan. Apre sa, m ap kontinye tamize l. Se sa w ap fè an premye. Tamize, tamize, tamize. Rantre tout farin nan nèt, lè sa pa gen anyen ki rete. Anyen, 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 anyen. Lè w fin rantre tout poud de farin. Oops, sorry, I didn't mean to make noise. Sorry. Epi lè w fin rantre sa yo konsa, kounye a w pral prepare engredyan mouye. Pou engredyan mouye, w ap bezwen 2 ka tas lèt, epi w ap bezwen 1 ka lwil vejetab. 2 ka tas lèt, 1 ka lwil vejetab. Gato sa pa fèt avèk ze, epi konsa w ap ajoute yo. Konsa tou, si m te gen grenn jijiri, epi avèk grenn jijiri, avèk yon lòt ki rele, oh God, I can't not even remember the name. Ah, yon ti grenn bagay ki tou nwa. Ban m panse avè l pou nou. Chia seeds. M pa konnen kòman yo rele chia seeds an anglè. M ap gentan fè rechèch lan pou nou. Kounye a m t ap ajoute grenn jijiri yo avèk chia seed la nan farin nan. Lè m fin vide tout epis dous yo avèk poud de levasyon, avèk kiyè turmeric lan nan poud farin nan, m ap mikse yo byen mikse avan m ajoute lwil avèk lèt lan. Lè m fin ajoute yo, m ap bat yo epi m ap prepare pen mwen pou m kapab anfoune gato sa. Apa de ti kiyè baking powder an, w ap ajoute menm yon ti kiyè baking soda tou. So, kounye a m ajoute l nan farin nan. Epi m pral kontinye brase yo ansanm pou li kapab byen melanje avan m ajoute lèt avèk lwil la. Vwala, kounye a li fin byen ajoute. Lè l fin byen ajoute konsa, m pral vide lèt la a lwil la nan mitan, epi m tounen batez elektrik lan pou m kapab mikse yo ansanm. Ok, la mwen ajoute en ka lwil vejetab la. Mwen ajoute l nan mitan engredyan sèk yo. Apre sa, m ap ajoute de ka lèt lan nan mitan. M pran spatule mwen, mwen netwaye my measuring cup. Apre sa, m pral ajoute, m pral kòmanse brase l. Lè m fin brase l kounye a, apre sa, m ap ajoute yon grann kiyè ji doranj. Oh, shoot. Ah, sorry, people. Accident. There we go. Vwala. Bèl koulè. Bèl koulè. M ap kontinye netwaye bòl lan avèk spatule lan. Epi mwen pral ajoute kiyè ji doranj lan. Apre sa pou m mete yon ti kiyè esans vani, yon ti kiyè esans zanmann. Si w gen esans no yo tou, ou ka toujou ajoute. W ap pran yon zoranj, w ap pran yon kiyè. Nan ji an, si w pa jwenn zoranj tou, ou gen ji zoranj, w ap ka toujou fè menm bagay la. Sèlman, fè si ke ou mezire l pou l yon kiyè. You see? Yon zoranj dous. Epi lè m fin ajoute zoranj lan, m ap ajoute esans mwen. Esans m toujou mete a volonte, men ou ka mete yon ti kiyè si w vle. Sa se esans zanmann. Apre sa, m ap ajoute esans vani mwen a volonte. Esans vani a volonte. Epi m pral kontinye brase l avan m mete l nan pen mwen ki deja grese. Ou ka ajoute nenpòt stil de plato ke w genyen. Mwen m gen an plato an wondèl sa, so m pral ajoute ladan, m deja mete bè mwen. E fou m k ap se chofe a 350 degre. Epi lè l prè, m ap ajoute here we go. I gotta be very careful and turn it. So, pou l kapab egal nan tout bò an. Pou l pa gon bò ki pi gwo, gon bò ki pi piti. Mete l konsa. Epi eseye tounen l. Jistan m fin fè tout rantre nan moul la. Kòm m pa t gentan gen chans pou m te achte jijiri yo pou m simen sou li, mwen gen pistachyo. So m ap simen yon ti pistachyo anlè l konsa pou m mete l bake. Epi lè w ap manje gato an, l ap fè l yon ti jan crunchy. Crunchy tankou krit anba dan ti moso. Si w pa gen pistachyo, ou ka mete zanmann, ou ka mete pistach, ou ka mete walnuts, jijiri, even kokoye ou ka rape mete sou li. Konsa, epi, Li prè pou m al anfoune. À tout à l'heure. 30, 20 a 30 minit konsa. Lè l byen leve, epi se lè sa w ap wè l kuit, w ap ensète yon ti cure-dent ladan l, l ap di w ke l prè, epi w ap ka an retire l nan moul lan pou dekore l, pou sèvi l. Vwala, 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 gato avèk turmeric mwen an, gato avèk safran, soti jan m te prevwa nan tèt mwen, m pa ka di w kòman m kontan. M pa ka di w kòman m kontan. Oh! It looks so pretty. Oh! So pretty. Avan m remèsye nou, fò m ba nou taste test la. Oh, this is so good. This is so good. Look at this. Look at this. Look at this. Wè? It bounces. Se sa w rele gato. Mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki te pran tan gade videyo an. Pou yon lòt videyo, se va bientôt. Bye bye.